E mezanmi kòman nou ye? E kòman nou ye guys? M salye chak moun. Aprè gon nèg k ap di kòman nou ye, kòman nou ye gaz? E pa gaz menm. E nou konnen nou pa anfòm pandan jou yo pa rapò avèk dosye lanmò ou konnen n ap jere. Dosye lanmò. Men nou di Bondye mèsi pou gras a favè l fè paske nou ka di jiskisi Letènèl pran sekou. Pandan semèn nan, ou ka remake nou pa moute live avèk mizik. Rezon an senp se paske fondasyon an kèk ou wè. Non, e pou l tande, pou l tande. Di l tande. Kiyès? Non, m te gentan pale avè l, m te gentan di pase e fò m gen kòb m voye misye, ban m yon ti tan. Ou tande? Pase m live, m live, m live kèk kou. Prefere w ekri m, cheri. Prefere w ekri m. Yes. Ah. Tande. Alo? Oh, li pa asepte biznis? Nan men ok, ban m voye yon non pou nou. Dakò, wè. E mezanmi, ann nou pataje live la. Ann nou pataje, m pote dyaman pou nou. Ki pral fè yon ti pale avè nou jodi a. Menm jan e nou te gen, nou te gen Job, e pa Job non? Delson avèk nou dènyeman. Jodi a nou gen, nou gen e, yes, nou gen dyaman. Mèsi pou lanmou nou, mèsi pou apresyasyon nou. E nou gen, nou gen slamè nou tou jodi a. E misye, oh, fò m ta tou voye misye nan studio wi. Pandan misye avè nou la. E nou gen ankadreman n ap bay timoun yo. Bon! Dyaman kòman w ye menn? Hein? Ok. Frisi nou la? Wi. Sa dja. La la. Fa. Blan fa, anfòm? Ah, ah, ban mwen li pi fè sa. Yes. E kontinye pataje live la. Chak moun k ap gade. Frè m, kouri vini ak kle a pou w ka ouvri depo a pou zanmi ki gen aparèy yo anndan. Yes. Dyaman e pa moun yo di w se mèt fon, ou se mèt fondasyon an. Kisa papa? Ou se mèt fon, ou se mèt fon e fondasyon an. Ki di sa papa? Moun anba live yo. A moun anba live yo sa vle di papa? Se ou. Se ou. A men yo di w se mèt fondasyon an. Èske w se mèt li vre? Non papa. Hein? Non. Dyaman! Ou poze menn. E pa talè w di se yon boul lò ye. E pa se mwen. Oh. Mezanmi men dyaman, e dyaman se imaj fondasyon an. Ou ap wè tout kote nan ale nou ala dyaman. E dyaman se anbasadè wi papa. Wi, Global Service. Yes. Antouka. Medam, menm jan nou te fè l avan, alò nou pral priye avan paske nou konnen lapriyè avan tout bagay. Kiyès ki vle priye pou nou nan, non dyaman pou, non, poko priye dyaman. Ou vle Sadia priye? Sadia. Sadia, dyaman chwazi. Frè m, ou mèt vini, ou mèt vini, m pap ka tande mesaj, m live. Sadia, dyaman di pou priye pou nou. Dispoze nou pou lapriyè, nou fè nou E priye fò. Pi fò. Nou di mèsi paske w te fè nou leve maten an, paske w te fè nou sa nou te chache nan anba dlo. Nou di mèsi paske w pa t kite nou timoun, paske w te toujou pwoteje nou nan tout sa n ap fè. Nou di mèsi paske w te toujou. Amen. Wi, e pa w ki priye a? Non papa. Ou priyè fò fèk kòmanse papa e lal fini papa. Sak fè sa papa? Sa sa di la? Beben. Jan Beben te priye pito papa. Hein? Jan Beben te priye pito papa. Non, kisa w panse de priyè a? Non papa. Mwen renmen priyè a vre papa. Men on priyè fèk kòmanse papa. Li pa ka kanpe la. Oh Job malo menn. Oh oh! Rete! Job, ou fèk antre frè? Hein? So m fèk parèt nan dwen la. Ou fèk parèt Job? Fèk parèt nan dwen. Sa k pase menm? Kilè w antre la? Kounya m antre. Love ya chita la. Rete, Job. M ba w jwenn yon kote nou vin kanpe la Job. Rete, Job ap pran tou. Mezanmi ak gen la menm. Ah Job gen mesye. Veye manje mwen mesye. Epi gon bagay poun bay bay patnè a. Poul kale. Mesye pa ni. Ok, mezanmi aprè nap plede mandem pou ti batè. Depi live la rive a 1500 moun jodia map fè nou wè ti batè, map fè nou wè kiyès ankò. Lekou, Lekou, chanje mwen. Ah men ou mèt bay misye mwen. Kiyès? Se Bani ki sa konn ti moun yo pou gen gaz. Wi non ou mèt kitel. Bal tout sa? Wi. Depi nou fè live la rive a 1500 moun map fè nou wè ni ti batè jodia ni Love Mika. Ok. E on ti konsantre, on ti konsantre, on ti konsantre, on ti konsantre. Ok. Jodia men kijan m vle fè live la. M se menm ou pa santi chalè fre? Job, medam yo di se kepi wouj la kap kale yo, abiman tap move wi. Kisa? Medam, Job di ann ale. Nwa, nwa, blan. Job. Blan. Non, non, tan, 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 tan. Men kounya Love gen tap di, eh, eh. Non, chéri. Ou mèt kenbe l. Non, tan, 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 tan. Ann ale, Job. Medam yo di, abiman w lan pa bon. Paske ou gen wouj. Eh. Blan. Blan, eh. Blan. Yeah. Blan, ble, ble. Sa k gen la? Kisa? E ou menm k ap mete bagay ki ap fè piblisite koulè. Ann ale, ann ale. Jaune, bleu, nwa. Sa pa gen pwoblèm paske nwa inivèsèl. Ou menm wouj la, ou gwo. Wi, men zen, men zen. Ah, e pa sa. E ou menm, e ou menm, gade mwen, e Lala. Ann ale mwen. Nwa. Nwa, pa pran nwa, gen yon lòt koulè wi. Hein? Ok, menm si sa de kote li blan, rad mwen gen blan ladan. E ou menm? Non, ou bon menm. E, oh, dyaman? E woz la bat, hein? Dyaman? E woz la bat bat la, dyaman? Hein? E woz la pa bon? Jogè a chemiz. Jogè a chemiz. Bon, bon, gade mwen, fò, fò. E li menm mwen k ap bat mwen. Kiyès sa? Job k ap bat mwen ak epi. De mwen nan ti medam yo ki pi byen peye ke Fritine la m peye. Kisa? De mwen nan ti medam yo ki pi byen peye ke Fritine peye. Oh! M pa pale de peye, m ap pale de kepi. Mwen, oh, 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 w ap pale de kepi. M ka etire l ou menm etire kout peny ou. Menm si m pa etire kout peny nan, poko janm wè moun peye konsa. Lala avè m. Lala avè m. Tenis lan. Men etire l. Kounye a tenis lan. Men etire l. Kisa ki ta bon? Kounye a tenis lan. M etire l. Men Job, frè, ou te dwe reflechi avan, men. Pou abiman an, men. Ou te dwe reflechi. Men, ey, alò, m pa konn sa moun yo wè. Men m pa wè Job twò gen pwoblèm, non. Oh, kòman di, oh, Job pa gen anyen, hein? Wouj lan, papa, wouj lan. Wouj anlè a? Hein? Non, ta, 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 m pral pran ti batè, ta, m pral pran ti batè. Antouka, manke 400 moun pou m fè nou wè e lòt de mesye, lòt mesye dam yo ke nou pa t wè a. E, men kijan m vle fè live la jodi a. Yè m te mande tout timoun yo kijan yo wè Delson. Jodi a m pral mande 4 medam ki chita yo, kòman nou wè dyaman nan mitan nou. Dyaman mèt poze w. Ou mèt poze w. Sou dezòd m pral konn sa jodi a la. E si dyaman pa t, hein? Kisa l ye? Koulèv la va tou kraze. A men dakò. Ok. Ban m pran Frisine avan. Pale m de dyaman, Frisine. Dyaman byen papa, li pa respekte moun. Dyaman pa respekte moun? Dyaman respekte moun. Hein? Dyaman respekte moun. Non, non, fò nou pale klè. Paske sa gen dwa rive se sa nou di la ki korije dyaman. Dyaman li saj, li respekte moun, li pa maledve. E wi? E ou, Farah? Non, non, fò pa pale. Saj. Dyaman saj. Li pa maledve. Oh oh. Li pa renmen joure. Oh oh. Li pa renmen bay moun. Li pa renmen bay moun. Li pa renmen fè sa l di. E wi? E ou? Dyaman pa renmen anmègde m. Fin pale sa di. Dyaman pa renmen anmègde m. Li saj. Li saj. Dyaman, èske se pa manti y ap bay sou ou la? Bagay serye papa. E wi? Bagay serye. Ok, e ou? Li pa renmen bay moun gou. Dyaman pa janm fè frekan nan fondasyon an, pyès ti gou. Li saj, epi Dyaman pa Genlè gon bagay nou pa vle Dyaman di. Genlè gon bagay nou pa vle Dyaman di. Dyaman! Dyaman! Ou menm, ou p ap sere anyen. Dyaman! Ou p ap sere anyen. Ah, non, non. Eh wi, ale non, ale non. Kounya, medam yo, y ap di bagay la kòmsi bagay ki pa serye. La, l ap pale la, kounya la, ti devo pou di sa w di a e verite. Non, talè, tann, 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 tann. Devan Bondye, medam, devan Bondye, èske tout sa nou di la nèt, èske se verite? Sir, ban m pale tan kòb la. Sir, mwen pa ka bay manti. Mwen jis di yon bagay, se laverite li ye. Devan Bondye. Mwen pa bezwen di devan Bondye. Non, fò di devan Bondye. Non. E ou, devan Bondye? Mwen pa bezwen di devan Bondye papa paske tout sa m di se verite. Devan Bondye. Ou pa sèmante? E ou Lala? Si m sèmante, m ap peche. M pa poze lòt ti kesyon non. Non. Dyaman, èske tout sa medam yo di la de ou? Èske gon moun ki di, pinga se manti moun ap mache fè sou Dyaman non. Non. M gen twòp depans. Nou la? Yes. A mwen ke li ka pran, li ka pran 10. Li ka pran 10. Cheri, 10. Fè l pran 10. Dyaman, èske se pa manti medam yo ap fè sou ou? Bagay serye papa. Non, Dyaman, èske w pa dezòd? Non. Men mwen sispèk. Ok, tout pyès, tout sa medam yo te di yo poze l se verite. Ok, m pral poze Dyaman kesyon. Èske tout sa medam yo di? Frè m, ki, e kite mesaj mwen, pase m non live la. Si se yon bagay ki p ap pran tan. Ah, men ok, dakò, m pral gade l kounya sè. Dakò, yes. Dyaman, kounya ban m poze w kesyon. Èske tout sa medam yo di la nèt? Yo di m ou saj. Èske ou saj vre? Wi papa. Non Dyaman, Ou pa renmen anmègde m. Ou pa renmen anmède moun. Sa byen di w papa l pa renmen anmègde l. E, ok, Dyaman pa renmen anmède moun. Kisa ankò yo di de Dyaman? Oh, voye pyès la mwen. Pyès m te voye ba ou pou te fè transfè a. Sa m ka di l vre, Dyaman pa chich. Talè, tann, tann, tann. Dyaman, èske w pa chich? Hein? Gen kote m chich, gen kote m pa chich, papa. Kòman? Gen kote m chich, gen kote m pa chich, papa. Ki kote w chich? Lè m pa renmen bay moun, papa. Ki talè? Ki kote w pa chich? Lè m renmen bay moun, papa. Kyèt, misye vire reponn mesye. Ki fò sa l vire reponn? Ou di misye èske l pa chich? Anben lè w pa renmen bay moun. Sa rele chich? Mezanmi, kote m la? Gade koze mesye. Djaman pa renmen fè kòlè tou non. Djaman, kounya. Wè, men sa m renmen mwen menm. Kote w wè Djaman ye la? Non, mwen pa fè l pale nou menm. Djaman mwen pral kache pou nou. Djaman pral kache pou nou. Djaman! Djaman! E pa Djaman ap gade anba anba. Mete ata mwen. Djaman, kounya pale m de medam sa yo. Fè l pran grenn pa grenn papa. Wi. Bon, Farah, On bon timoun. Li pa renmen joure moun, li pa renmen kale moun. Men li renmen pale a moun. Ok, Farah. Li bay moun ti konsèy. Farah. Yeah. Kèt mesye. Talè, e pa di Talè monchè, tann, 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 Job. Li renmen bay moun ti konsèy. Ok. Li toujou chita apa, l ap gad ti feyton nan chanm ni. Ok. Ok. Anpi tou. A di Farah pral nan egzamen nevyèm, Yes. li nan feyton nan devan ni. Non, li pa nan Non, talè monchè, talè. E pa feyton non, papa. Hein? E sa w di la? Egzanp m pran, papa. Oh, dyaman, egzanp, ah, dyaman monchè. Non, ah, non, dyaman, pa di non, Bondye, papa. Ou di pawòl la, monchè. Ok, ann ale. Wi, kisa ankò? Guys, ann ale, ann ale. M fò kanpe la. Eh? Ou la? Eh? Prislin. Prislin. Prislin, on bon timoun. Li renmen pale, li renmen pale a moun, li renmen bay moun ti konsèy. Li pa renmen bat moun. Yes. Men, li renmen gad nan tablèt moun. Li pa renmen bay moun kou. Ok. Li bay moun yon manje la, Yeah. grangou l ap mande. Men lè yo ba yo manje, li renmen fremen nan manje moun. Prislin, wi. Ay, mwen sa fè sou Dyaman bay verite, Dyaman. Dyaman bay verite. Non, tande. E sa fè ou wè Dyaman, son timoun garanti w k pral nan syèl. Li pa bay manti, papa. Ah, non, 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 la, la, tann, tann, tann. Tann, la, la, tann. Non, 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 bon, non, fè de, ou nan, ou nan, ou nan, non. Saradia. Saradia. Saradia li menm. W ap di anyen de Saradia. Saradia yon bon timoun li ye. Ok. Pa bezwen rive sou li. Lala! Lala sispèk wi. Chache. Lala li menm, li pa renmen fè ti dezòd li. Men li renmen ti jwe a moun, li pa renmen rale ponya sou moun. Ponya li konn rale? Non, m di l pa konn rale. Ok, kiyès ki konn rale ponya? Nan medam yo? Kiyès moun lala? Wè, li santi tèt li. Papa, ok, gason yo. Non, non, tann, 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 tann. Avan m antre nan gason yo, m te di moun yo a 1500 moun, ti batè! E ban m fè ti, m gen ti batè, m gen love la, e ki pa avè nou pandan yon bon tan. E, ok, m panse sa yo vrèman enpòtan. Non, pou dan dyaman yo, yo mande dyaman gen ti laj toujou. Sinon, dyaman t ap gentan, dayè dyaman, nou mennen l kay dantis 2 ou 3 fwa deja. Yo mande misye fè ti grandi toujou, alò doktè yo, sinon n t ap gentan rezoud sa. Konprann, misye fè, jan w wè dyaman, dyaman fè netwayaj epa 2 fwa deja. E, bon, genlè se nan lòt peyi dyaman ka fin fè bagay sa yo. Ya wi, dyaman? Hein? Ya wi? Dyaman, ki jan w santi w nan fondasyon an? Rele, rele ti batè mwen. Ki jan w santi w kounye a? Hein, dyaman? Ann di, e, jodi a la, ay, m gon moun k ap rele m la anpil. Jodi a la, dyaman, e, Ale vit, ale vit. Jodi a la Dyaman, e Bondye fè gras, e Bondye ap pase avè w. Kijan w santi w jodi a nan fondasyon an? Salut, bonswa chak grenn moun ki branche. Yeah. Mwen menm jan m ye anndan fondasyon an, m santi m alèz, m santi m fyè de tèt mwen tou. Yeah. Epi tou, jan Bondye fè wout avè m nan, l ap kontinye fè wout avè m konsa tou. Yes. Donk, gen yon chemen Bondye ap fè w, l ap mennen w nan nivo ye a tou, paske gon nivo pou moun nan mache tou. Yes. Paske Bondye fidèl, Bondye reyèl. Paske Bondye ap ouvè wout. Bondye ap ouvè wout a chak timoun k anndan tou. Epi pou mwen menm, Bondye gon yon chemen l ap ouvè pou mwen. Jan chemen ouvè pou tout moun, jan l ouvè pou frè Luckson nan tou. Yes. E la, l ap fè wout avè m la. L ap leve m an dinite. Yes. Jan l leve tout moun an dinite. Men jodi a, èske, e medam, oh, èske ou sou wout sa? Wi, Bondye mete m sou yon gwo chemen. Chemen m pa t janm panse. Ah, ou pa t janm panse si w t ap rive la? Non. Nan premye tan, dyaman te anba mòn Bilbo, e pa sa? Wi. Men jodi a, Bondye, e, dyaman, yo ban m nouvèl yo. Wi. Dyaman, aprè, pandan m ak mòn lan, gon zanmi ki di w, ou konn tèlman sou anba, ou pa ka moute mòn nan, non? Wi, anba mòn Henry. Henry? Wi. Ou konn tèlman sou? Wi. Ou pa ka moute mòn nan. Kounye a, Bondye fè dyaman gras. Dyaman, kounye a, lòt timoun k ap gade w la yo, ki dekouraje nan lavi, kisa w vle di yo? Gen timoun ki nan lari a, yo bezwen kenbe gwo kali. Yo ta anvi nan plas chak grenn moun, chak timoun k anndan la tou. Yes. Yo bezwen ankadreman menm jan ak chak timoun. Yo bezwen al lekòl, yo bezwen edikasyon. Edikasyon, yeah. Yeah. Yo bezwen edikasyon pou yo leve manman yo atè a tou. Yes. Gen timoun k ap fimen, k ap fimen dwòg, k ap bwè kleren nan lari, k ap bwè bwa kochon. Sa, ki an? Bwa kochon. Ak bwa kochon? On kleren. Oh, ak kisa yo fè bagay sa? Yo mete kanèl ladan l, apre sa yo pran sik, yo pran bagay, yo pran jenjanm, apre sa. Pa di m ou te konn bwè bagay sa non? M te konn bwè l papa. Bwa kochon wi? Wi. Sa k ba w bagay sa? E pa timoun ou te ye menn? Non, kisa k te ba w bagay sa? On mesye ki konn a, ki konn. Ou pa menm si, ou pa menm si te non l non, e li menm ki konn ba w yo? Wi. Men jodi a Bondye fè gras, Dyaman se nan ti dlo li ye, nan ti ji l. A wi? Ou pa swete tounen nan vi sa ankò? Non, m pa anvi tounen nan vi sa ankò, m al kenbe gwo galil menm jan ak timoun ki nan lari yo. Ou pa vle sa? Non. Ok. Ah, moun yo, Dyaman pale kounya papa. E pa nenpòt dyaman la non. Ah, Dyaman, jodi a la gen anpil moun ki panse Dyaman pa renmen manman l non. E mwen menm ka temwanye sa, ou konn tèlman anmède m chak jou bò sali manman w, moun yo pa konn sa. Jodi a kisa w vle di a moun sa yo ki panse w pa renmen manman w? M ap di moun yo mèsi, m renmen manman m nan, m renmen manman m anpil. Waw. Lè manman m te ansent, mwen t al chache lavi m pot bay manman m. Ki an? Mwen t al chache lavi m pot bay manman m te ansent. Vak lavi ban m 20 dola ameriken, m al chache l nan komisarya m pot bay manman m. Kiyès ki te ba w 20 dola ameriken an? Vak lavi. Kijan fè w toujou ap site non sa a? Sa se rekonesans wi menn, m vrèman apresye sa wi. Wi, paske l apresye m anpil. Kiyès? Vak lavi. Lè Vak lavi te ba w 20 dola, kisa w te fè? M al chanje l apre sa, m achte yon kivèt, m mande nan lari a, m moute m al nan, m pote bay manman m. An, ou te konn fè sa yo pou manman w? Wi. Men poukisa se pa bay lòt moun ou te konn pote yo? Paske m plis renmen manman m ke lòt moun yo. Paske manman w pase anpil mizè avè w? Wi. Ok, anpil moun panse ou pa renmen manman w menn. M renmen manman m anpil. Paske manman m la, manman m ap fè yon wout pou manman m. Bondye ap fè yon wout pou manman m, l ap ouvri yon chemen. Ou kwè sa? Wi. E nou sot fè yon bèl pa a manman w la, e m kwè kay la ap konstwi la. Ya, ou wè w souri wi. E jodi a, ou pa di Bondye mèsi akoz de ou menm, malgre laj la piti. E sa fè m ap di moun yo, lè Bondye gen plan sou yon moun, e kèt gon moun anba live la ki di Dyaman, ou fè m kriye, alò sa w ap di yo touche l. E jodi a, malgre, men èske ou te gentan prevwa Bondye t ap fè wout sa avè w? Bon, menm mwen m pa konn kiyès ki frè Luckson nan. E vre? Wi. E moun k ap vann nan restoran, yo di, moun k ap vann ti kawòl, apre sa yo di m pale a Oky James, apre sa m fin pale a Oky James, Oky James a di m al pran tout rad mwen, apre sa m pran, m moute machin nan, apre sa m al bò makèt City a, m vin tann. M pa konn kiyès ki frè Luckson nan. Ou pa konn kiyès ki frè Luckson nan. Men jodi a ou kontan Bondye fè gras pou nou nan fondasyon sa a? Wi. E pa vre? Wi. Ok. E ou se youn nan moun ki gen anpil popilarite. E m panse sa ou konnen l tou. Tout moun renmen w. Malgre gen moun petèt ki fè ti sanblan wi, men m konnen tout moun renmen w. Ok. Alò nan sans m di tout moun renmen w lan, kòmsi istwa w. Ou se yon timoun ki soti lwen. Men moun yo di gen lontan ou pa di yon bat bravo wi. Ou pa lage yon ti bat bravo? Bat bravo, bravo, bravo. Dyaman waw man, monchè e anpil lanmou pou ou e nou renmen w nan fondasyon. Dayè ou se pitit fondasyon. E pa vre? M se pitye pou fondasyon. Hein? M se pitye pou fondasyon. Pitye pou fondasyon. Men ki rèv ou Dyaman pou fondasyon sa? Bon, rèv mwen pou fondasyon an, pou mwen tire timoun nan lari, pou m ba yo edikasyon. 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 E. Edikasyon. Trè byen, yes. Pou m ouvè wout pou yo. Pou ouvè wout pou yo. Ok. Men w pa reve pi devan pou wè se Dyaman ki vin PDG, prezidan fondasyon an? Wi. Paske gen timoun ki nan lari a ki ta renmen nan plas nou, ki ap kimen gwo galil, timoun nan, m ta renmen tire timoun nan lari, menm jan medam sa yo. A ki medam? Pou y al jwe pwogram, bagay. Ah, gen anpil medam ki al jwe pwogram nan lari a? Wi. Ou te konnen yo? Bò lakay mwen, lè m te konn al Gonayiv a 5 medam. Eh! Medam lari, papa. Hein? Medam lari. Oh, yo te ka medam nan fondasyon tout jan. Ki bò n ap pase frè? Bon. Kanaval avè yo. E wi, men yo te tolere w? Wi. Ok, m konprann. Mezanmi, e se Dyaman k ap pale. Ba yo anpil, wi, Dyaman. Dyaman, anpil moun di. Ou sanble a direktè fondasyon an a lavni. E pa kounye a non frè. Tande, pi devan. So kenbe liy nan, dayè ou gentan gen Dyaman grandi anpil wi, kenbe la. O Dyaman anpil moun ap di ou grandi nan langaj. E m ap di moun yo ke travay sa a, se pa yon ti travay ki piti, se yon travay ki mande anpil apresyasyon. E Dyaman, ou pa reve kòmsi ou wè w k ap, non sèlman ou gen mikwo nan men w, men m toujou di nou sa, mikwo pa sifi. E nou gen yon teknisyen ki debake nan fondasyon an, kote misye la pou ede timoun yo fè enstalasyon, ay pa enstalasyon non, e serigrafi, kòmsi fè enpresyon sou mayo, e nou gentan achte aparèy yo deja, m pral fè w vizite yo, paske kanmenm, ou se youn nan pilye fondasyon an, fò w okouran, men Dyaman, e pa kòmsi. Lè w pale de okouran, tankou lè w pale de okouran, kijan, tankou lè w di okouran, e pa tankou PDG non papa, jan m wè w di, bay lage bay la san filtè papa. A bon, ou pa PDG fondasyon non Dyaman? Papa, gen anpil moun ki di anba live la, se papye fondasyon an lwen papa. Hein? Yo se, pou se. Ou konn wè kòmantè sa yo? Sa di? Ou konn al gade yo aprè? Wi. Sou lòt telefòn? Wi, non, sou tablèt mwen, sou TikTok papa. An yo di pou sere kisa? Pou sere papye a lwen. Poukisa pou sere lwen an? Pou m pa konn fondasyon an sou papa. Oh oh. Gad yon zen mesye. Non, e blag y ap fè Dyaman. Humm blag yap fè ou tande e blag yap fè se moun yo kap enjoy yo men ou pa ta ka pran papye a hein fondasyon pat sou non w se sou non fondasyon antouka non djaman se blag mezanmi wè ou wè sa m konn ap di nou an gen de mesaj nou jis ekri yo vag men nou pa konn ki enpak yo pral fè nou wè sa djaman repete sa vle di li wè kòman li wè vye kòmantè yo tou. Sa vle di se yon fason ki poum di moun yo, e sa w pa petèt ann di avan w fè yon kòmantè di tèt ou monchè èske li pap detwi olye li ranje tout bagay menm si e nap ri ou konprann men li enpòtan dayè wè e pa mwen ki pozel kesyon non li konn wè ak gase li gen tablèt ou konnen tiktok bay aksè menm si moun nan pa gen kont depi l enstale aplikasyon app la li ka al gade l ok alò dyaman banm al fè w wè e. Banm al fè w wè travay la. Epi pandan love, medam nap bay love fon ti chita avèk ti batè lè pou lè m tounen. Banm al fè Dyaman vizite e jan nap gade a e Dyaman men travay la jan wap gade a la se aparèy e nap enstale la ok e vin kanpe la non Dyaman. Kote moun sa yo jwenn vizyon sa pou yo fè gwo bagay sa yo papa? Ok monchè vizyon li vini apati de. Zanmi sa nan e wap gade la. Se li menm li te sendomeng se e sal fè e sal fè pou viv e kòmsi se yon gwo teknisyen kap pran li nan men blan men misye wè travay la sou rezo a dyaman misye renmenl epi li di monchè li te kontaktem lap vin enstalel anndan òfelina e yè timoun yo tap travay e jodia la nou fò kanpe se paske nou gon pàn jeneratris e nou ta dwe ap travay e ou wè la nou kanpe. Bon m pral mande moun yo sipò sak vle sipòte nou gon jenatris nou bezwen achte bon m ta m tal pran pri youn ki ka pouse m kwè 3000 konbyen wat e on jenatris kòmsi bèl bagay nèt yo mande nou anviwon 550 dola e m pral motive moun yo pou m wè si m ka achte l men èske w renmen sa kap fèt la? M renmen l anpil. Ou renmen l? Ok anpil moun konnen w ap chante men li Ou pa twò piti pouw aprann. Èske ou vle aprann fè enpresyon sou mayo? Ok. Kisa w vle di zanmi an? Ou pa bay misye yon lamen menm dyaman? M apresye travay misye an. M di l kenbe la pa lage, travay misye ap fè li pa piti tou. Yes. Bondye ap fè wout avè l, Bondye ap ouvè wout avè l tou. Bondye ap fè l favè, l ap fè gras avè l. Yes. Bondye ap kontinye ouvè wout. Yes. Bondye ap fè l yon adrès. Yes. Bondye ap fè l yon PDG tou. Ayayay. Aplodi sa. Aplodi sa. Kijan w wè Djaman man e kòmsi e te yon rèv ou men jodi a la Djaman avè nou, Djaman pat la yè. M pa konnen si gon bagay ou vle pataje ak Djaman. Se yon fanatik Djaman tou, m ap tou di Djaman m renmen l anpil tou. E m kontan fè pami nou. Fondasyon Zòn Baton, mèsi anpil. Yes. Alò wi, alò banm tou poze kesyon sa. Monchè yè nou pat ka travay. Nou pat ka travay, jeneratris lan ban nou yon chòk. Wi, li ban nou yon chòk men ki li poko ranje? Li poko ranje men m vin avèk sa, e sa m te konn sèvi deja Ayiti. Oh se sa w te konn sèvi lè w te Ayiti? Vin ba nou kout men sa. Yes, men kounye a, yè nou t ap di nou bezwen yon pi gwo, nou bezwen yon pi gwo, Yon pi gwo jeneratris. Egzakteman. Ki ka sèvi nou. Ki ka sèvi. Paske de jeneratris nou prete a, l pa ka itilize avèk sa. Sa nou prete a. Wi, se youn ki gen 3000 watt ki ka pouse l. Ok, monchè, pandan w la, ban m tou mande moun yo sa. Ban m mete zèl la. E, m ta renmen mezanmi tande. Travay sa, E nou gon kote nou vle rive avè l. Men mete zèl la pou nou. M ta renmen jwenn 20 moun anba live la. E se pa sèlman sa nou bezwen non. E ou te di m sa yè. Ou te moutre m wi. Kote sa ou te moutre m nan. E ki gen tout bagay aparèy. Mezanmi sa poko anyen. Konbyen yon aparèy konsa ka li ka vann? Èske ou gen ou gen ide de pri a? E 700 dola. 700 dola. X paske gen tout dimansyon ladan. Tout dimansyon. Men an di ala. 700 dola. Ala gen de 700 dola ameriken. Èske w tande? An di aparèy konsa. E nou bezwen anviwon pou n ta kòmanse kòmsi yon ti kras alèz fò n ta gen 10 toujou. Kounye a li pral valye l ou la oblije bay 7000 dola. E m pa konnen, se pa kòb n ap jete. Jodi a ou te swete sa nan fondasyon an. Anpil nan nou te swete wè timoun yo k ap aprann. Dayè si mwen menm m pa t yon òm vizyonè, m pa t ap rive nan liy sa. Lè, ou wè, sa yo se bay ou di pou nou bay fè yo. Wi, se bay pou nou bay fè. Ou wè sa, sa se. Sa se tab lan. Se atravè li menm nou ka fè dè milye mayo. E atravè sa nou ka fè, wè, men kijan yo fèt. Sa se atelye a. Sa se, egzakteman. La kounye a li mande fò nou gen yon bòs pou n al fè tout bagay sa, oke? Hein? E mezanmi menm mete zèl la anba live la e m ka pran apèl. M ta renmen jwenn 20, konbyen 20 moun mesye pa ta ka fè nou byen. Si n jwenn 20 moun non sèlman n ap achte jeneratris la e nou bezwen yon kantite mayo pou timoun yo ka travay. Tout ti mesye yo nan espas la la. Men malerezman jodi a nou kanpe akoz yon jeneratris. Men pa gon moun ka fè yon don jeneratris la 550 dola. M pa gon moun anba live la e ki aparèy sa ye la? Sa se stepel pou nou ka fè screen, m pral aprann timoun yo fè screen tou. Ou pral aprann yo fè sa tou? Wi, m pral aprann yo fè. Ok, monchè banm gade mwen paske gen anpil moun avan m al nan love ansanm avèk ti batè ki avèk nou. Anpil moun ki anvi rele. Yes, talè wi. Gen anpil moun ki di m Frelson eseye gade pou wè m rele. Ok, banm banm gade. Se avèk li pou nou fè desen sa yo. Ok. E m ap mande moun ki anba live yo silvouplè. E yeah. Gaz ou bay li kou. Gaz pou gaz. M bay la m fè 500 goud gaz mwen. Misye ale? Ok. Yeah, m ap mande moun yo anba live la please e e ann gad kòman nou ka sipòte avèk sa nou genyen. Ok. Kè sa? Lè nou fè sa wi. Nimewo a e 42 79 11 37. Talè. E m ap mande moun ki anba live yo silvouplè please kontinye sipòte travay sa. E nou gen nou gen mwayen ou ka rele ok si w ta renmen sipòte. E nou pa gen paypal non silvouplè nou pa gen paypal men si w vle sipòte ou ka fè transfè ou pral sou paj ou wap gad live la ok. Lè w rive sou paj la ou wap wè gon kote ki make whatsapp men paj la pa okipe pèsonn kap ekri w sou messenger. M pa konn ekri moun sou messenger ok. Wap wè kote make whatsapp la ou depoze mwen sou li. Otomatikman ou depoze mwen wap antre sou whatsapp mwen ok. Epi wap kapab ede avèk moun sa ap rele m anplis pou pral video kiyès sa. Alo. Ok. E nou ka rele pou nou sipòte. E map vrèman kontan. E m pa m pa anvi kanpe avèk inisyativ sa. M pa anvi kanpe. E Ou kòmanse avè m tou. Ah men ban m rele w aprè frè m. Pase non live. Ban m rele w a 4 è. Ok. Jan n ap gade a. E ti mesye yo pral vin aprann. E se se m pa jwenn yon moun rele m non. Jezikri. Kote moun ki te di m Fredrickson. Pwopozisyon sa. Monchè gen fanatik wi, men petèt sa gendwa pa enterese yo. E se wout sa pou n fè a timoun yo wi. M pa ka kenbe timoun yo la chak jou nan chante. Hein, m pa ka kenbe timoun yo chak jou nan chante. Hein, se wout sa pou m fè avèk yo. E wout sa se, se, se. Ah, ben ok frè m. M te gentan voye mesye yo kote w wi, se e tounen ou tounen wi. Ok. Frè mezanmi ou silvouplè, silvouplè, kenbe l konsa. Kenbe l konsa. Wouj la ap pi bèl. Madam nan, wi. De kou. DG. A wi, bay sita. Wap fèl kounya paske kounya map fè. M pa gen kòb nan menm non. Pataje live la, pataje. Yè m te sot se pa. Se 2 paj pou fè jodi an. La plis. Non la mwens. Se 2 paj nap fè. Ben, e te 1000, 1000, 1000 konbyen nou te fè premye paj la? 1200 konbyen? 1290 goud. Non, grenn paj la se 1200 goud. Yes. 300 goud paj la. La, la fè 2 a 300 goud. L ap 2 a 300 goud? Non, gen inite 300 goud wi. An inite? Wi. Nan, nan 300, 300? Non, konbyen vin? E vre frè m nan. A, sa, sa, dosye li sou frè m. Ete. Ete. Ou voye l frè m. Ou voye wouj la mwen. Kòman m de ap vini frè m? Dosye li sa bay. Mezanmi, please, moun yo pa ede, moun yo pa ede. Jezikri. Mwen pa gen PayPal non souple. Men lè kou w ap w ap vin abone mwen. W ap voye sa bay super mwen. Wi. E bon. An atandan moun yo pa rele, e nou t ap mande pou ti batè, ban m fè ti chita la. M ap tann apèl nou toujou wi. Kot lòt telefòn nan, timoun? M ap tann apèl nou, moun yo poko rele. M ap tann. M ap tann moun yo. M ap tann moun yo. E sipò nou vrèman enpòtan pou fondasyon an. Vrèman enpòtan. E paske travay sa li pa fasil non. Li pa fasil non. Kenbe mwen. Love kòman ou ye? Ou anfòm? Ti Batè, èske ou toujou ap mennen yon vi waw? Ti Batè wi. Ou toujou ap mennen yon vi oh, e pa ti batè wouj. Ti Batè, krèm sa savon sa. Krèm sa savon sa. Kòman ou ye menn? Ou anfòm? M anfòm, gras a Dye. Ok. Men timoun yo wi. E alò men moun yo wi. Moun yo mande pou anpil. E yo pa wè w pandan kèk jou. E èske èske tout bagay ok? Donk, m mèt di wi avèk Jezi tout bagay anfòm. Donk, etan m te lakay la. Donk, etan m te lakay la. A donk sa? Etan m te lakay la, m te toujou ap swete pou m te vin fè yon live la. Paske mwen te repete yon bagay etan m te viza lòt la, m te repete m ap mennen yon vi wa. Donk. Mezanmi kote m pral avèk dòk sa. Wi dòk ou mèt ale ti batè. Ok donk mwen te ap reflechi, mwen te di m jis di yon bagay atann san m pa t atann de li. E san m chita Bondye revele l mèt di Bondye. Paske Bondye sèvi avèk moun li pa gad sou aparans, li pa gad sou otè, sou sa w genyen pou li pase pa ou menm. Donk, mwen te ap reflechi, mwen di ke, epi sa m ap di an tou, M ta renmen pou. Moun ki di yon bagay nan kòmantè a. Mèsi Keisha ki di nou zèl. Mèsi anpil. Wi, ou mèt pale. Sa m ap di la tou, m ta renmen pou chak grenn moun sezi l epi ranmase, kenbe opòtinite sa. Wè a chak fwa m vin monte yon live la, nou mèt kwè m m ap pote yon konsèy pou nou. W ap pote yon konsèy? Wi, mwen vin reflechi, se pa tout wout machin, avyon, moto, bekàn ka pase ansanm avè w. Ok. Gen de wout se jenou w k ap ba ou l. Oh! Mesye, talè ti batè ta, oh ti batè la, oh love, ti batè, ti batè, ti batè di yon gwo pawòl la mezanmi, eeeeh gadon koze mezanmi, gadon koze, gadon koze, gadon koze, gadon koze. Sa sipè serye. Ou di gen de wout, gen de wout kisa ti batè? Se pa tout wout machin, moto, bekàn, avyon ap ka pase ansanm avè w. Se de jenou w k ap ba w sa. De jenou. Lè n di de jenou, ou konn bezwen ri, gen rive, gen rive vit. Gen rive, gen rive vit. Gon moun, on moun. Ti batè tann, ban m fè moun yo pataje live la. Paske sa m ap di la papa. E pa ti bagay piti w ap di la non ti batè. Talè ban m fè moun yo pataje live la. Mezanmi tande koze, tande koze, tande koze, tande koze, tande koze, tande koze nan bouch on timoun. Gen rive, gen rive vit. Èske moun yo k ap gad live sa, èske yo konprann sa y ap gade la? Èske moun yo k ap gad live sa, èske yo pataje live la? Mezanmi, m mande nou pataje live la. Paske sa k ap di la, ti batè ka pa konnen enpòtans sa l ap di la. M mande moun yo pataje live la. Ha! Gon moun ki di mezanmi, e pa ti pawòl non. Oh! Oh! M gen gare. M live kè sa. A men tann, tann. Moun yo pa konprann sa k ap di la yo. Ban m kite nou pataje live la. Ban m kite nou pataje live la. Ay, ti batè ap depoze la. Misye sot di pawòl la. M pa konn si moun yo pran san yo tande. Redi sa w sot di la ankò ti batè pou moun yo ka tande. Donk mwen di chak grenn moun k ap tande pawòl sa ke m ap di an, pou l sezi l, e si l ka pataje l ba yon lòt moun, pou l pa ba li l an detay, ba li l an gwo, li mèt ba li l an gwo. Mwen di, nan lavi, e pa tout wout machin, moto, bekàn, avyon ap ka fè ansanm avè w. Gen de wout se de jenou w k ap ba li. Waw! Sa klè, gen de wout se de jenou w k ap bay li. Nan lavi, gen rive vit epi gen rive. Ou ka toujou stil wè yon moun rive vit, men w pa konn nan ki bò l pase pou l rive vit la. Yes. Gen de moun ki rive vit, se pa rapò avèk yon kontra ke l pran. Yes. E kontra a li la pou sòm tan ke sa avèk espri l fè l la, sòm tan ke l ap viv. Yes. Rive a, se lè w sòti nan povrete a pou rive nan richès la. Waw. Sa l klè. Si w pa dakò pou w sòti nan povrete a pou rive nan richès, nan richès la, Yes. se yon rive vit ou bezwen fè. E majorite moun ki rive vit, pi devan yo toujou jwenn echèk la pi devan. Ou ka pa jwenn li prezan sou wi, men nan rive vit lan, w ap jwenn li kanmenm. Yes. W ap jwenn li kanmenm. Alò, kisa w vle di moun k ap tande la ki anvi rive vit? Lè chak grenn moun ki anvi rive vit, m ta swete ke ou ka toujou met vit lan nan tèt ou wi, men bat pou vit lan w ap fè l la, se Bondye ki reprezante vit lan. Waw! Se Bondye ki fè vit la e pa ou menm vre. Se pa ou menm. Gade yon pawòl mesye! Oh mesye! Sa k fè m ap di sa, se pa t pou san rezon mwen te di m ap mennen yon vi wa. Lè m di m ap mennen yon vi wa, donk ou ka gade le pase m, kote Bondye soti ansanm avè m, pou jounen jodi an pou mwen menm k ap di m ap mennen yon vi wa. Sa se yon bagay ekstraòdinè Bondye fè m nan lavi m. Sa fè, sou 2 konsèy sa yo m bay la, m reflechi sou yo anpil. Mwen di rive, rive vit, se 2 grand bagay trè diferan. Klè? Se 2 bagay trè diferan. Sa se 2 bagay trè diferan. Yes. Lè w rive vit lan, èske Bondye, èske se Bondye ki vit lan? Osinon. Se kontra w pran. Se kontra w pran. Sa klè. M ap gad, sa fè gen de, gen de leson w pran, leson sa yo pa janm dwe sòti nan moral ou jis ou gran. Sa fè m di chak grenn moun ki sezi pawòl sa, yon moun ou ta wè ta renmen rive vit, pa ba l pawòl sa an detay. Ou mèt ba li l an gwo. Sa klè, ou mèt ba li l an gwo. Yes. Sa k fè m ap di chak grenn moun, bat pou m ka toujou di w ap rive vit. Men bat pou vit lan se Bondye menm. Paske m pa t ap ka vre konsa, m pa t ap ka waw konsa si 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 m pa t si m pa t remèt Bondye vit lan. Paske ou ka toujou demere Bondye a vit lan wi. Sa l klè, ou ka toujou di mwen di vit lan an sans imen, men sans espirityèl se Bondye. Rive avèk Bondye. Sa l klè. Ou ka toujou demere vit lan kòm si se te Bondye. Pou nan sans fizik, chak grenn moun ou di w ap rive vit, e pran vit lan tankou yon mo ke w ap rive rapid. Men daprè ou menm nan sans espirityèl ou ka di m ap rive vit, m ap rive avèk Bondye. Ou konsidere vit lan se Bondye. Yes. Ban m poze w kesyon Ti Batè. Pandan w ap kontinye la, m sonje l premye jou ou vin jwenn mwen. Ou vin kote mwen, e ou vini avèk yon konviksyon, men sa pa t ka bare feblès yo. Ou vini, ou di m ou konn jwe batri. Ou sonje premye jou ou vini an, m t al chache yon ti batri, ale nan ti batri a, yon bokit. M chache yon ti bwa, epi m di monchè, eseye. Ou jwe. M tande ou menm k ap jwe, e m di kèt mesye, timoun sa gon rèv, ban m akonpanye misye. Jodi a, èske w santi w lwen ou santi w pre pou rèv ou reyalize? Donk, m p ap fin di m pre pou rèv mwen reyalize. M p ap, m p ap ka, m p ap di l konsa. Yes. Si pou m ta di l konsa, m mèt di Bondye fè m pre pou m reyalize rèv mwen. M ka mete l konsa. M p ap di m lwen. Paske gen yon vèsè ki di nan Bib lan, il relève, sa nou ka wè sa m ap di an, il relève l'indigent. Sa klè. Ou ka wè l. M pa bezwen fin di tout rès sa, ou ka wè, ou ka wè sa m, de sa m ap pale. M p ap di m lwen toujou. Avèk Bondye, ou pa janm lwen. Ki avèk Bondye? Ou pa janm lwen. Yes. Ou mèt te wè ou mèt te wè tout kalamite t ap fèt. Men destine w ap mache nan destine w epi men destinasyon devan. Sa klè. Desten w kenbe nan men. Sa fè a chak grenn moun. M ap di, pa janm mete nan tèt ou l twò ta. Bondye, Bondye ka vini ta, l ka vini trè ta men l p ap janm anreta. Oh, ay! Redi sa ankò! Bondye ka vini ta. Li ka vin trè ta, men l p ap janm. Mezanmi! Make pawòl sa a e se pri gade se premye fwa m tande yon pawòl konsa e se nan bouch yon timoun ki nan òfelina Fredson zòn pa fè moun tande wi Bondye ka vin ta li ka vin trè ta men l pap janm anreta bon anmwey Bondye ka vin ta li ka vin trè ta ki pa jwenn pawòl sa ti batè rete. Donk, m ka di nou pawòl sa a, yon vèsyon, m mèt di s on pasaj nan Labib. Sa vle di, ou ka wè sou tablèt mwen, m ka, m gen chan desperans, m gen liv. Sa fè m toujou ap fè dè gran rechèch, Love ka di sa, fè dè gran rechèch. Sa fè, se, se pawòl sa m kenbe. A chak fwa m repete pawòl sa, li ban m yon pousad pou m kenbe vi an pi di toujou. Bondye ka vini ta, li ka vini trè ta. Men p ap janm anreta. Ti Batè fè yon ti tann mwen. M ap met kamera sou mwen. Pandan m ap tande Ti Batè k ap pale, m ap gade tout timoun yo ki antoure bòs la ki pa ka travay akoz yon jeneratris ki pa genyen. Kèk fwa m di tèt mwen, èske moun yo konprann ki bò nou prale ak fondasyon sa a? M santi m endinye. Pa pase m konnen nou genyen. Men, di mwen menm antanke imen, Kisa m ap di tèt mwen? Nou tout konn istwa kijan m te pran ti Batè. E jodi a, misye ap pale pawòl mwen menm m pa pale. Ou konn sa k fè sa? Malgre tou m te toujou bò kote yo. Lè m pa gen mwayen, m pa gen lajan. Ou wè la, m gen nenpòt yon pakèt la m fè desann pou vin aprann metye. E y ap tou lekòl anba isit. E gwo bagay m pral pale demen si Dye ve. Jiskaprezan la, mesye yo poko manje. Petèt ou ka di men Fredson, se pa le moman. Wi se le moman. Ti Batè gen kapasite, li remoute jiskaske li rive nan sa. Men e lòt timoun ki la yo? Ede m pa pèdi yo. Ede m pa pèdi yo. Jodi a la, lè m fè yo moute la, yo wè malgre yo moute, yo poko ka manje, malgre yo moute, pou sa m fè yo moute a pa ka fèt. Pa pale m mal lè de twa sove ke m pa swete. Pa pale m mal lè yon grenn sove ke m pa swete. Rezon paske m fè sa m dwe fè a. E an verite, si m te gen lajan, m pa t ap mande moun kòb pou m fè anyen nan fondasyon sa a. A, si m te gen lajan, m pa t ap mande moun anyen. Jodi a, pandan m ap pale avè w la, m gen dèt ki depase cheve, branch cheve nan tèt mwen, ke m pa janm fè dèt pou pitit mwen ak madanm mwen, men m fè l pou timoun sa yo. M fè yon jan pandan zanmi ap vin la m voye 700 dola meriken achte aparèy. Pandan l ap vin la m voye kòb pou fè bagay pou desann. M pa t janm fè live pou sa paske m di tèt mwen anpil nan nou se e sentoma nou ye oubyen e toma nou ye. Si m di l, si n pa wè l, omwen m panse pandan nou wè zanmi an la debake a bagay yo gen nou t ap di a kèt mon frè Luckson waw m pa konn ki lè w te peye sa yo, m pa konn ki lè w te fè misye vini monchè ban m akonpanye w. Alò ou ka imajine w m fè mande tout yè la m ap mande 500 dola pou m achte yon jenatris m pa jwenn li non. Men kounye a la tout kou kanpe paske m pa gen jenatris. E jiskaprezan la m poko ka menm bay dat lanmò e Prens Moïse non. Ponp funèb la ap rele m, m poko bay yon dola non. M gen 40 mil dola pou m bay la pou antèman an. Paske m te di fon fè yon antèman onè. Paske m pa pral fè antèman kòmsi tit. M pa pral fè antèman kòmsi nan sans timoun mwen jwenn. Kòm manman te jete. Fò lè manman ap gad antèman pou yo di m o sètènman bon mwen menm m pa t ap ka bay pitit mwen antèman sa a. M p ap di m dekouraje paske sa pa ekri nan vokabilè m. Petèt gen moman sa yo nan fondasyon an. Pandan m nan lari tout moun ap di m pran, m pran, m pran, m pran men yo pa konn reyalite ke m ap viv. Ou wè m fè plizyè jou m pa moute live, m p ap ban n manti m santi kèk fwa m kriye, m kriye pa moute live la menm paske m di tèt mwen waw ki yon moun pral konprann ke chak jou m parèt la m ap mande sipò. Jodi a petèt ou ka di a monchè Fredson ou gaspiye, ou tout bagay, ou t ap mache fè mizik. Jodi a se mizik sa ki fè pifò nan yo pral jwe Bahamas. Jodi a se mizik sa ou te di monchè m ap gaspiye kòb paske m kwè nan yon bagay. Jodi a sètènman se pou la premye fwa tout glwa rete pou Jezikri k ap fèt. Yon popilasyon ap tann yon pakèt timoun swadizan nan tèt nou ki te timoun lari. M fè sa m ka fè wi guys. M fè sa m ka fè wi. San leta, san ONG, san sibvansyon, san anyen wi. Avèk ou menm ki nan dyaspora wi. Pa kite m dekouraje please. M pa vle bay manti pou donasyon. M pa vle janm envante anyen pou m pran kòb. M pa vle fè sa. Otomatikman m fè sa m soti nan liy Bondye. Kòmsi m vin ba w manti la oubyen m kwaze yon moun nan lari a, m fè bouch li, di l gen 1000 pwoblèm pandan se yon 2 pwoblèm li gen pou m ka fè kòb, pou m jwenn pou timoun yo. Wè, m p ap fè l. E m sa fè tout avè m la m di se pou nou rete grangou. Gen sa. M fè sa m ka fè. M fè sa m ka fè guys. M fè sa m ka fè. Jodi a nou ka di tèt monchè peyi pa bon pou sa m sa mache jwe e jwe jwe konsè. Men peyi pandan peyi pa bon timoun yo fò yo manje fò yo bwè. Lè m fè live m pa jwenn kòb papa. Si se yon bout konsè pou m al jwe. M priye Bondye m di pwoteje m nan lari a. M pral jwe kafou la. M wè m poste yon flayè, m wè pa de nan nou la ki pale. Bon, m ka konprann gen moun kòmsi se enkyetid yo, yo vle pwoteje fondasyon an. Men, frè m, m pa t bezwen t al jwe Kafou non. Poukisa m ta pral jwe Kafou nan moman pa e pa bon an? Kounye a w ka di mwen frè Sòt bon, Kafou pa bon. Bon, oke, kite yo tout moun grangou la, tout ap, m ap di w sa, timoun pran nan lari yo, se pa pwoblèm grangou yo genyen non. Ban m met sa a nan tèt nou. Ok. Bon moun ki di Edwa. Bon Edwa mwen menm m poko tande Edwa. Aye genlè ou pa twò konprann sa wap di. Ok. Timoun nan lari e pa pwoblèm grangou yo genyen. Ok. Pase lè timoun te ne te ne te te li te nan lari guys. Lèl mande 100 moun. Si 99 pa ba li ap gen yon grenn moun kap ba li. Sa vle di li tap gentan manje. Lèl rete avèm ou wè timoun pa sove. E menm si ta gen ki sove m garantiw mwen k pou pa vlel. Mwen k pou pa vlel. Menm si ta gen timoun ki sove. Mwen k pou pa vle pranl ankò paske lap tounen. Lap tounen. Kèlkeswa jan l ye lap tounen. Glwa rete pou Jezikri. Rezon. Pase la, isi sa nan fondasyon sa, nou pa gon prizon. Nou kreye tout sa k posib. Kote ou wè m ap pale la, pita gen anviwon plis ke yon trantèn ki pral nan kou mizik. E gen yon pati la, bon, se dèlko nou pa gen. M konnen m pa bay pèsonn kenbe mwen. M konn sa. M konnen pèsonn pa dwe m tou. Men please, Ou wè sa lajan fè. Ok? Ou wè sa kòb la fè. Mwen estime ke m depanse yon pakèt kòb nan al jwe a timoun sa yo. Jodi a petèt nou wè rezilta Ti Batè. Men nou pa konnen tout goumen nou goumen avè l. Ou wè la anpil nan ap di w bravo! Humm? Please guys. Ou wè m di nou please. M pa m pap di l pou mwen. Men pou timoun sa yo m prè pou m di tout sa ki posib petèt menm si m ta mete pèsonalite m an je. Ok? E jodi a m ap gade mwen menm k ap fè stil negosyasyon. Bondye fè gras nou nou gen moun k ap pale a moun kòmsi bon talè a gon reyinyon la kòmsi pou menm bagay al jwe an Frans lan. Kon ap gade kòmsi kòmsi nou menm k ap di bon nou pa nenpòt ki nòm yo dwe respekte. Lontan ki oze m ta oze nan yon posiblite konsa. Ok. Sa enpòtan. Sa enpòtan. Ok. M panse rezilta travay sa se pou peyi a. Se pou peyi a. Jòb pa gen avèk yon atis non m pap konpare l. Kote w wè misye chita la se nan studio l prale. Li pral fè 2 jou nan studio. Alò 2 sware. Kote w wè l chita la? Paske misye gon mizik a Bigamèl, se Bigamèl ki gentan mete vwa, sèl li ki poko mete vwa. Men tout sa yo, yo fèt a lajan. Yo fèt a lajan, guys. Petèt anpil moun ap tann mizik la pou yo, epi yo konsome. Men èske si m pa trete misye byen pou l byen manje, misye ka. Misye ka TB la. Oh wi, misye ka tonbe nan studio a. Pou n ap pale avè w la, nou youn poko manje non papa. Oh, bon, bon, mwen oblije di li kreyòl li. Ay gen moun ki panse kòmsi frè, e frè, e frè, e frè nan alèz. Misye alèz kòm blèz. Nou youn poko manje apre n ap pale la non. Nou wè de tan ou wè map wè map konsa. E pa fòt mwen. Reyalite. Reyalite. Petèt ou ka di monchè moun sa fè kòb kòb yo. Hein. Gen bagay m pap pale. Men si m ta di w ki kantite kap fè paspò la. E pa kado fè nou kado sa yo non. Kòm si paske Fredrickson paspò fèt fèt gratis non. Nou peye paspò yo chè wi guys. Moun ale gon ti kòb ou je sere pou fè sa fè sa. Timoun ba yo anpil nan menm. Antouka, m pral pran apèl. Ou wè m fon ti kanpe sou ti batè. Kòm misye ap avè nou demen si Dye ve. Pase la nou t ap aplodi ti batè ap byen depoze. Men fò nou ankadre l. Men zèl la pi nan ba live la. M pa konn ekri moun sou Messenger. M pral ouvri ligne mwen. Wè mwen ap di nou menm kòmantè man m te dwe fè antèman sa depi yè pase ponp finèb la di m Moïse pa ka pran glas ankò ba sa fè m pa dòmi wè nou e konsa nou konn wè vizaj mwen nan e konsa nou konn wè vizaj mwen m pa ka pran glas ankò e si gen moun ki vle rele m. Nou ka rele mwen. M panse 2 bagay ki enpòtan la se e lanmò a avèk yon jeneratris nou bezwen achte. Nimewo mwen se 42 79 11 35. Travay sa timoun, sa epi timoun. E sa fè m pa pè pale devan timoun sa yo pou lè y ap pran larelèv. Mwen pou yo di kèt papa m pa t kouri. Ok. Hein? Si yon moun vle rele mwen, ou ka rele m sou Ke Bondye fè gras. Sou nimewo sa. Ou ka rele m sou nimewo sa. Ou ba sou paj ou ap gad live la, men live la. Ok. W ap desann sou li, ou va sou paj la. Lè w rive sou paj la, w ap wè gwo kote k make WhatsApp. Ok. M pa t apèl la non, madam Sabrine. Kote k make WhatsApp la, w ap depoze m sou li. Ok. Epi w ap tou monte sou WhatsApp Fredrickson. Men nimewo mwen. Si gen lòt moun k ap rele w sou yon lòt nimewo, e pa mwen menm. Men foto ki sou li a. Epi men foto ki sou li a. Ok. Men nimewo a anba l. Men. Men pa bliye m di w pou al sou li fasil. Pou al sou li se sou paj la w prale. W ap kite live la ou al sou paj la. Paj 1 100 000 moun nan. Kote k make WhatsApp la. Ok. Ban m di nou sa tou. E pa gras a onksyon non ki pa gen nan travay la. Men Bondye pa inifòm. Chak jou m pa ka prè nan live m di m pral priye pou 10 moun pou moun. Non, Bondye pa inifòm. Sou e se istwa m fè sa chak jou m mèt konnen e sou vòlò m ye. Bondye pa inifòm. Men Bondye pa inifòm. Alò kòmsi se gras Bondye pa ka fè nan live la. Men anpil fwa n ap tann se mirak ki pou fè nou fè. Manti. Bondye ladan l. Sa s on mirak. Paske sa pa t fèt pou timoun sa yo. Ok. Ok. Tena di 20 moun a 25 dola ka achte jenatris la. Pa gen pwoblèm. Menm si n te jwenn 50 moun a 10 dola. Pwoblèm nan e pa kantite w pral bay la. Men lè w rele mèsi. Ok. Lè w rele mèsi. Si gen moun ki vle rele tou, a vrè di. Men si pa gen, m pa ka. Bondye avè w kòmè. Mèsi. Si pa gen, m pa ka, m pa ka pa di moun bagay. Men, m te vle fè konn se diferan. Jan nou wè travay la, li plis ke sa n ap gade yo. Kèk fwa, ba yo konn pa gen la. E rele m rele ti mesye m pale avè yo, m di gen sa. Men Bondye fè gras yo pa janm dòmi grangou non. Men si batè sot di w bagay. Kèk fwa konn jwenn manje a ta, yo konn jwenn li trè ta. Men l pap janm an reta gras a Dye. M pa bay love salye nou talè men banm gad si m ka pran 10 moun. 10 moun. Frè m pa dekouraje m santi w vle dekouraje kwè m si w vle ou bay anpil moun nan peyi an espwa. Non m pa m pa dekouraje. Lè m ta vle dekouraje w Bondye tou pase nan yon nivo. Ou ka sezi wè la e pandan w wè l konsa epi Bondye pase yon moun di a bon fè sa bon. Bondye souvan fè l konsa. M sonje yon lè m t ap fè live pou yon bagay m te bezwen. Alò gen dwa e pa konsa Bondye ap fè l pou sa. Pa fòseman. Se m ap gade enpòtans bagay m bezwen an. Lè sa m kwè se te pou chèz ok. Chèz pou lekòl timoun yo. Bon kisa se te fini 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 kraze kounye a. Mezanmi gade mwen se m bezwen chèz pou lekòl timoun edikasyon tèlman edikasyon enpòtan. Mwen map fè live se pa gen moun ki okipe m di oh edikasyon wi pou moun wè ou pran yon ekip timoun epi se lekòl ou mete yo m di ah mezanmi epi pandan m avè di m te vle dekouraje men dekouraje a pa pou kanpe men kòmsi m di kèt m pa jwenn atansyon vre epi pandan m al dòmi m priye nan demen maten m gon zanmi ki rele mwen ki di monchè Bondye di l met sou kè l pou l achte yon stòk chèz e li t ap achte yo depi sou Amazon. Li prè tout pri a, li voye pri yo ban mwen. Li prè pou l depanse yon pakèt lajan. Lè sa m kwè zanmi sa achte nenpòt 5 douzèn chèz. Bon, li jwenn yon kontra yon moun ki konn fè chèz pandan l sou rezo a. Li di m èske m renmen yo oubyen èske m renmen pa Amazon yo. M fè Ayisyen an fè kòb la vini. Ay m pa konn kiyès ki kache dèyè pa Amazon yo. Li oh oh mwen menm papa an m konnen. Ayisyen mwen l voye ban mwen. E pa paske kòmsi chèz ayisyen an te pi bèl non ke sa Amazon. Men m di ke m al fè yon blan fè kòb la sou Amazon. Monchè m di a ou mèt ban m sa kòm m tou nan peyi a ban m sa. Paske e moun sa m ye. Finalman Zanmi an e li pran. Li pran wi. Li ban nou anviwon 5 douzèn chèz. Pandan m t ap goumen pou yon grenn chèz m pa t ka jwenn. Sa a se yon repons. Mwen m pa wè zanmi an. M wè Bondye. M wè Bondye. M wè Bondye. Avan m pase e love. Ban m fè yon priyè nan live la. Paske m toujou di se Bondye m gen. Ok Se Bondye m gen M pa gen lòt bagay E l ap difisil pou yon moun wè m pale avè l an gran nan live la kòmsi paske m pa jwenn yon bagay non M pa gen dwa sa M pa gen dwa sa L ap difisil kòmsi pou wè m tchipi oubyen m non m pa gen dwa sa Bondye pase pa ou pou sipòte yon travay li menm Si ou pa gen m pa ka fache. Ok Ban m fè priyè sa. Senyè nou apwoche devan twòn ou. M beni non fason ki trè espesyal. E m di w mèsi pou gras ou. Mesi pou sa w reprezante nan fondasyon an. Mwen mande w tanpri, kontinye fè gras a chak grenn moun ki anba live sa. Otè a di lè m santi m tris se ou m chache. Si l pa te la sa mwen ta fè. E m prete pawòl sa. M prete pawòl sa. Mwen aktive pawòl sa sou lavi mwen. E chak fwa ou santi m vle tris, ke imaj ou parèt devan m pou m sonje se pa t janm lòm ki te mandate m nan travay sa, men se te ou menm. E mwen beni non paske jodi a, a nivo n rive la, m pa vle engra. Se dyaspora ou itilize. Jodi a, m konnen gen nan yo ki petèt ka nan bezwen. Gen nan yo ki gendwa pa gen mwayen tou. Konsa tou nou konsyan tou, ènmi an pa renmen travay sa, li gendwa andisi kè yon moun ki vle ede. Ebyen m deklare dan le non presye de Jezi ke kè ki dwe lache pou glwa nou lache. E jodi a m deklare sa pa lafwa. N ap jwenn kòb pou n achte jeneratrice la demen si Dye ve. E m deklare dan le non presye de Jezi, n ap kòmanse jwenn kòb pou antèman e n ap fin jwenn kòb antèman demen si Dye ve. Sa se lafwa. E ou te di si nou gen lafwa, nou ka di montay yo deplase. E sa k anfas nou an li s on montay. E objektif tout montay se pou pa fè w wè a lotribò. E m deklare se pou montay la deplase pou nou bay akolad a destine nou. Senyè m leve chak grenn moun ki pral rele m la. Se pou yo bay akolad a destine yo o non de Jezi. Ah, di pawòl sa anba live la. Se pou m bay akolad a destine m. Senyè, ke amèn, ke sipò sa li sèvi yon agiman pou tout montay ki kanpe anfas chak grenn moun ki anba live sa. Ah, ou konn moutre m sa deja. Gen moun an verite ki konn rele m ki di Frè Luckson, m anvi fè jès la men m gon bagay ki kenbe m. E sètènman m dakò sa. Paske dyab sal ranyon pa renmen lè moun pwòp. Li pa renmen bon bagay. Sa k ap fèt la li fè jwa w, li fè jwa, li gade anlè a gon pakèt aplodisman. Paske plan ènmi an, timoun sa yo pa t dwe te nan òfelina sa pou y ap aprann metye. En, yo te dwe gon galil nan men yo tankou dyaman sot di. Ti medam yo te dwe sou twotwa, men ou chanje bagay la, piske ou ta di il change. Oh, mèsi Sentespri. Livè an ete. Senyè, pandan w ap fè l pou timoun sa yo, men fè l pou sipòtè yo tou. E m deklare moun k ap sipòte pou jenn atis sa, pitit pa w pa ka devye. Moun k ap sipòte pou antèman Prince, m deklare ou menm ou pa ka mouri dan lawont. A, pitit ou pa ka mouri dan lawont. A, tout vye sèkèy ki ta pran direksyon lakay ou, ke yo chanje direksyon, yo tounen kote yo sòti a. Yes, ke sipò sèvi yon agiman. Paske travay sa se travay Bondye. Ou obeyi avè l otomatikman, ou obeyi avè l. Ah, se pou Bondye obeyi anfas demand ou yo. Senyè, m mande w tanpri, Pè, oh, fè l paske ou toujou koute pitit ou. Fè l paske w se Bondye. Ah, menm jan y ap obeyi, e nou pral resevwa apèl, n ap gen kòb jeneratris la. E se sa m ansenye timoun yo. M ansenye yo lafwa. Oh, m ansenye yo, e pa tout fwa travay la fasil nan men yo lè yo vin pran larelèv. Oh, m ansenye yo anpil fwa, Bondye konn fè gade, li konn redi kòd la. Lè l redi kòd la, pa paske l pa gen volonte, men li fè l pou 3 rezon. Li fè l paske l se Bondye, li fè l paske l se Bondye, e li fè l paske l se Bondye. Senyè, m mande w tanpri, tout kè w pral touche la. E m deklare ke pou yo bay akolad a destine yo o non de Jezi. Se pou gen gwo temwanyaj o non de Jezi. E non pou yo k ap toujou reni o sèk dè sèk. Amèn. Oh mèsi Sentespri. Yes. Avan n pase love talè. Minit, m mande anba live la. 30 moun anba live la avèk sa Bondye met sou kè w. Ede n achte jeneratris la, m pral pran apèl. E la m pral montre nou kiyès ki Bondye a. E wè, e sa fè m di moun, E pran pa gade pa pran frè Rickson kòm egzanp men pran tout eksperyans m fè a Bondye kòm egzanp. Lè w nan yon sitiyasyon sonje se priye frè Rickson te priye ou menm priye tou. E pa ti dlo m jete atè la. E pa kay ougan, kay dyab sal m ale. M priye. E m ansenye timoun sa yo nan sa yo ye, epi yo priye. M pral resevwa premye apèl mwen, e nan 30 moun sa, sou 5 moun a 100 dola, m pral achte kòb jenantis la. Ou la menmen? Ou la adoratè a? Ou la Jòb? Ou la Dibatè? Love ou la? Ou la Fernando? Yes. Lè nou nan yon sitiyasyon se priye pou nou priye tou. Ok? M pran premye apèl la. E la m pral di nou sa k Bondye a. Alo Bondye beni w frè m nan. Wi bonswa, bonswa frè Luckson. Mwen fè yon zèl sou 954 la ki yon 100 dola li ye. 100 dola. Ah, ann aplodi Sentespri. Men sa m te di a. Mèsi anpil frè pa m nan, se pou Bondye gade. E pou bay akolad a destine w o non de Jezi. E sa k sou kè m. Mèsi mon frè. Amèn. Ah, mwen m pa di nou sa. Mwen m di nou sa an verite. Mwen m tande, kèk fwa e pa priye, e pa kòmsi. Mwen m konn di tèt mwen kèt, ban m kite travay la ale. M pa renmen bay moun pawòl. Men lè onksyon pase, l pase. Alo, Bondye beni w. Bonswa frè Luckson. Bondye avè w. E mwen eske se sou zèl ki fini pa 11 35 lan? Non, 11 35. Pa, li pa gen zèl. Ban m voye zèl la pou ou sè pa m nan. Enben ok, ou mèt voye sou nimewo sa. Dakò, mèsi anpil. Ke Bondye fè w bay akolad a destine w o non de Jezi. Resevwa l o non de Jezi. Ah, pawòl ki sot anlè wi. Akolada destino wi frè pam nan ah ah Akolada destino wi frèm nan Ke Bondye fè w bay akolad a destine w sa vle di sa l ye a wap kontre avè l Ann ale ann ale ann ale ann ale ann ale m manke 4 moun nan 5 moun mwen mande a 100 dola ok sa l te ye la ou ta wè Bondye banm kounye a pou ti dyab sal panse kòmsi mwen menm m pral fè kòlè ok yeah pa gen pwoblèm. Alò ti dyab sal panse mwen menm m pral fè kòlè mwen menm wi frèm nan m pral fè kòlè la voyel pou li non im nan im zòn pa fè moun nan sa sa m chante a ok alò map di moun ki ki anba live yo gade relem wi talè moun kap relem yo talè banm m sot voye yon zèl ba yon moun ok map diw sa mwen menm map diw sa sentespri nan travay sa li okouran de li li okouran de li e li ladanl m bezwen 5 moun nan fèm kado 100 dola epi rès 25 moun nan sa Bondye met sou kòm jwenn yon moun toujou m ret 4 moun ke w bay akolad a destine w dan le non prese de Jezi ki gen tout pouvwa banm pran zanmi sa ki sot ke w bay akolad a destine w dan le non prese de Jezi ki gen tout pouvwa oh ti atis koulè pou timoun yo aprann epi ti dyab sal kanpe la bare m la hein yap m pa jwenn kòb la nou fou alo Bondye beni w nou fou. Bondye beni w frè Luckson. Bondye avè w sè pa m nan rete. M pral voye 100 dola pou w sou. Oh aplodi sentespri la souple la avè 2 moun toujou la. Oh sè pa m nan m pa gen mo non. Ou gen zèl la? E pa li menm ki anba live la? E li menm menm sè pa m nan ki fini pa 75 an. Dakò m pral fè sa kounya. Ke w kontinye bay akolad a destine w. Wè m di kontinye paske ou kòmanse deja. Dakò mèsi. Ah e sa Bondye di m di wi. Ou kòmanse ke w kontinye bay akolad a destine w. Alò kounye a pou dyab sa l panse. Ou fè sèn fon fè li fon kòlè. Li fon kòlè. Li kraze travay la paske li wè tout efò l fè pa mache. Vre? Jezi te janm fè kòlè? Alon tenten. Im nan wi. Bon, m te ba w li frè m. E wi. An di l ale. Ann ale, ann ale. M bezwen lòt zanmi ankò. M bezwen lòt zanmi la k ap di frè Luckson e pa si bay piti ka fèt la. M santi prezans Bondye. Non, prezans Bondye anndan live la. Hein? Ok. Ah. W Dominiken, m poko ap bloke w non. Fè w fè jaden? Bon, mwen menm si m pran enpe m pral fè w fè enpresyon sou mayo, ou menm chache 10 fè w fè jaden. Ayiti bezwen nou tout. Sa w panse? Ou wè m pa bloke w? M ba w repons lan. Si jodi a la ou wè m ap mande 500 dola pou n achte yon jeneratris pou yo ka vin aprann fè enpresyon, ou twouve sa mal, ou menm al dèyè 10 fè w fè jaden ou menm. Ou pa janm konnen se pa bon, map diw sa, si tout moun kap fè fè tout bagay nèt e nou menm kisa nou ap fè? Bon si m pa la m fè m fè epi fè jaden, kòm si m fè tout bagay, m bare nou. Si mwen mwen map fè sa ou menm fè fèw fè jaden an. Pa bloke w non frè pam nan, paske m santi se ou pa merite bloke a, ou merite repons m baw la. Ok gon zanmi ki dim li li pa gen zèl, si l ka fè. E on transfè. Bon, mwen m pa, m pa tèlman renmen bay, bay, bay repons, men ou konnen sa enpòtan tou. Ok, zanmi an di l pa gen zèl, ann ale mezanmi, ann, ann, ann kontinye sipòte. Tout moun pa ka nan jaden, sa se yon etap li ye, lè pou yo fè jaden, y ap fè jaden, men kounye a èske m nan jaden la? Gen dwa se wè w pa t wè. Ou pa t wè sa n ap fè a, m fè w wè l. Ok, se yon sipò n ap mande pou n achte yon gwo jeneratris. Okontrè, si w gen mayo, Hein? Si w gon mayo, Ou bezwen, kote, ou mèt ba yon ti djòm mayo. Ou mèt ba yon ti djòm mayo. Ba yon ti djòm mayo, monchè. Ok. Donk, papa m te vle di yon bagay. Ou mèt pale, wi, ti batèm. Ou mèt pale, wi, ti batèm. Donk, pa rapò avèk ankourajman w ap pale, ou di ke ou p ap janm dekouraje nan travay sa. Li pa yon obligasyon tou pou ou dekouraje, paske se Bondye t ba ou. Lè Jezi te desann, te gen yon milye de moun ki t ap swiv li, lè l te sou montay la. Pa t menm te gen nouriti pou l te bay moun yo menm. Lè disip lan parèt, li pote de pen, de ti pwason. Èske w konnen lafwa ka fè tout bagay? Lafwa ka fè tout. Ou fini wi frè m nan. Sa fè gon pasaj ki di, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration des choses qu'on ne voit pas. Ayayay ti gason, w ap pale ou menm. Èske w panse si pèp la pa t gen lafwa, yo pa t ap jwenn manje? Èske w panse si pèp la pa t gen lafwa? Gade, wè, bagay la tèlman yon bagay ekstrawòdinè, yo tèlman manje yo menm kite manje atè ankò. Yo manje atè, yo kite manje atè. Alò, dat papa m ap mande la. Èske w panse ke si l te bay dekourajman? Bon, paske Bondye pase w tout, Bondye pase w pa eprèv tout jan wi. Bondye fè papa m wè ke pa gen anyen vre. Men yon senp lapriyè. E sa fè m, e pa Bondye fè afè l la. E pa n ap jwenn plizyè moun k ap di m la yo pa gen zèl, en? Ou konprann? Wi, bon se sa. Alò se sa zanmi pa konnen. Bon wè, bon. Ou konprann? Sa enpòtan. E W di, wi, ok, apre jounalis la bay tim non. Apre jounalis la, ou pa. E lè w ap bay konsèy, pa bay konsèy konsa. Met timidite ladan l. Monchè, apre jounalis la, Fredson, mwen ta renmen. Ou pa ka pase m lòd. Bon, petèt, e pa yon mal li ye non. Se jan w fè l la wi, frè m. Ou konprann? Pa pase m lòd nan sa m ap fè la, monchè. Lè w ap bay konsèy, tande, e pa pase w bay konsèy la konsa m pral pran l. Paske, monchè, m ta renmen apre jenatris la, monchè, li t ap bon si w ta fè sa. M t ap di a, monchè, sa w di a bon wi, men ann konsantre kounye a sou jenatris la. Ok, e kòmsi lè w pral ta sa w di a, ou minimize sa. Pandan m ap bay yon pakèt lajan lè m bezwen mayo pou timoun yo, mayo pou staff la, pou yo ka fè yon pakèt bagay. Pa kont, timoun sa yo ka vin travay. Pa kont, anndan la, rèv mwen se mete yon gwo antrepriz pou tout, pou tout kote, gwo lekòl, tout bagay, lè yo bezwen fè mayo pou yo vin nan zòn pa fè moun. Ou konprann? Yon shop. Sa vrèman enpòtan. M panse avan ou pale, epi banm tou di nou sa, petèt se yon konsèy li ye, e banm tou di nou sa. Ou wè lè w bezwen, lè w bezwen kòmsi fè yon mesaj pase, kòmanse pa felisitasyon. Sa, bon, m pa vle di sa m pral di a non, men, e avan lekòl te ban mwen l, paran m te gentan ban m sa. Ok, sa rele edikasyon familyal. E yo gentan ban m sa. Ok. Sa vle di jodi a la, timoun yo pral fè enpresyon. Non, kòm ki di, waw, gade w fè, bon, se sa. Sa ou pa byen tann kòmsi se lekòl ki pral fè l. Katikèt, monchè, m sa fè yon bèl travay wi. Men gon bagay m ta renmen fèt. Monchè, Frèdikson, felisitasyon, good job, man. Men m ta renmen next time, man, oubyen lòt fwa, Frèdikson, m ta renmen, monchè, bay plantasyon ap bon pou timoun yo wi. E jodi a la, m pa ka nik leve pou m. Nou konn ki kantite bagay m kòmanse, m kanpe nan wout. Paske fòs mwen pa kapab. Gon zanmi ki ofri m yon tè, bon, li ka anba live la la, Jakmèl. Li pa vann tè a la. M fè, m fè l kite tè a pou nou. On ti kras kòb wi l ap ba nou tè sa. Tè sa sifi pou bay fondasyon manje wi. Men kounya, m pa Jakmèl, m pral leve yon bon lè la. Bon, bon men nou wè aparèy la la, m poko ka fè 500 dola. Kounya tè, tè a Jakmèl la. Kite m fè yon live la. M di mezanmi nou gon tè Jakmèl la. Li posib paske n ap bezwen wè l. Men kounya fò m a Jakmèl. Ou konprann? Sa vle di tout sa, tout sa w wè yo papa, tout posib wi. Tout sa w wè yo, tout posib. E m t ap kontan fè tout sa w wè yo. Dayè nou gen agwonòm nan fondasyon an. Men kounya, bagay yo pa ka fèt paske nou vle yo fèt pou yo fèt konsa. E m pa ka kite yon bagay mwen kòmanse tou. M reve yo kidnape men li arive nan men moun yo retounen fondasyon an. Ke Bondye pataje pwotejel ak tout lòt moun. Bon sa e ke Bondye pran ou moso e e dyaman kidnape deja. Dyaman gentan anba men Jezi. Galo Bondye beni w. Frè Luckson, m gentan zèl ou kòb la wi. Ou gentan zèl li, mèsi anpil. Ke Bondye kontinye beni w davantaj. Dakò, mèsi baz. Dakò, yes. E, mezanmi, mwen, mwen manke 3 moun. 3 moun please avèk sa Bondye ba nou. E m pral pase Love ki pral sèlman salye nou. Love ap gen pi on, on pi bon ti tan demen, paske la, la, li gen dwa avè nou demen si Dye ve. E jan m toujou di l, lè w pa on timoun, E se pa paske nou mande m pou love ou mande m mande ki fè nou wè jodi a non. E timoun sa yo nou wè yo twòp fò omwen m ka met limyè a sou yon pakèt lòt timoun ke nou poko wè. Paske m pa gon fondasyon ki rezime ni a Love, ni a Tibatè, ni a Jòb, ni a Benbenn, m gon fondasyon ki rezime a tout timoun yo. Ou konprann? Ou konprann? Sa enpòtan. Antouka, mèsi pou konsèy yo. Banm bon zanmi sa. Alo Bondye beni w. Bondye beni w frè Luckson. Wi. Wi, m depoze yon bagay nan zèl la. Mèsi anpil. Ke Bondye kontinye beni w, ke w kontinye bay akolad a destine w. Mèsi. Amen, mwen resevwa l nan non Jezi. Dakò, yes. E, e, Maji, Magi di, sa w di la, non e pa mwen, se yon moun anba live la ki di l fè yon rèv. Li di li wè yo te kidnape dyaman apre yo mennen dyaman tounen, kounya mwen dil dyaman te dyaman kidnape deja pa jezikri, sa vle di m bal yon repons pou m di ke yo pap jwenn dyaman, e dyaman gentan nan men yon kid m pa vle di kidnapè non kot dyaman ye a li kache. Sa pa fèt ok. Alò e pou moun ki panse yo, sa pa fèt. Alo Bondye beni w. Alo. Wi. Bonsoir. Salut. Silvouplè m ka pale a frè Luckson silvouplè. E frè Luckson wi sè pa m nan. Èske w ap gad live la? Non m pa nan live la non. Son bagay m bezwen pataje avèw silvouplè. Non, rele rele m apre paske si w di l kounya tout live la ap tande wi. Anben ok dakò mèsi. Bon djavo sè pa m. Bon, moun yo ka bon, mwen m pa di yon moun si w gen bezwen pa rele non. Men m pa ba w manti la m tèlman bezwen la. Ok, antouka èske nou gon lòt zanmi ankò? Humm. Èske nou gon lòt zanmi ankò? Nou prèske bout la. Nou manke 2 moun oubyen yon moun. Swa yon moun fè yon aksyon de gras, 200 dola, swa yon moun, swa 2 moun bay 100 dola, swa 4 moun bay 50, epi nou fini a dosye jenatri sa. Yon fwa pou tout. Pran m tou frè Luckson. Shid love pou tou. Bon mwen menm ap chache yon moun pran m wi. Oh mwen menm papa jan bagay la ye la yon moun mèt pran. Love! Love. Love ou la? Moun yo pa wè w pandan yon ti tan non. Yon bon ti tan. Ah, ou poze? Yes, ou poze, w ap fè gwo timoun, bèl timoun. Hein, love se wouj ap wouj. Non, li benyen dri. Ou benyen dri, love. Chak fwa wap pale avèm papa ou toujou ap di sa. Hey love tande hein Kisa cheri a? Koulè m ye a e pa koulè sa non kamera bay. E vre? Anh. Nou pa gen filtè non. On kamera fè Non men mwen menm mwen nan kamera menm mwen m se nwa wi. Wi san filtè n ye wi. Nou pa filtè. Non tande love. M pa nwa nwa. E kamera sa kap fè w. Klè m pa nwa. Bon gade mwen si kamera sa. Gade mwen. Rete! Oh! E koulè l? Sèt manman. Non love, mwen wè wouj wi. Se pa kamera, pa mwen a de je l. Mwen devan papa m nan pou nou di kamera. M sonje lè nou t ap fè aksyon de gras nan fondasyon an. Lè m al regad videyo a, e pa koulè sa m te ye vre non. E vre? Men pa mwen a de je l. Hein? Ou wè l a de je l. M met kamera sou misye mwen wè misye nwa. Non e pa koulè w ya ou nwa frè. Pa koulè m ya? Met kamera sou ou. M wè li chanje koulè. Men m klè papa. Ah ou klè? E ti ti batè. Mwen m tou de koulè yo. Timoun sa yo. A men love m panse demen si Dye ve e m panse demen si si Dye ve moun ap gen plis tan. E jodi a nou byen tande e ti batè men demen n ap gen chans tande love Paske nou pale love yon bon ti tan, m pa ka kite nou, m pa ka kite love sèlman salye nou. Oh, Marie Dieu pa kamera. Ann ale, mezanmi, jan n ap gade a, mwen manke sèlman 200 dola pou jeneratris la. E men ni, men aparèy yo, e jodi a nou kanpe travay pou yon jeneratris. Nou ke, moun k ap mande li pa janm wè jij la. Bon, yè jij te avè nou. Ok. Alò, e men ni, jeneratris la. Nou bezwen pou nou kòmanse. Ou wè plòg la atè la. Menm si ou wè l plase konsa, li pa konekte nan anyen vre. E bòs la ap travay la serye. E n ap gad teknisyen an k ap travay. E n ap tann, n ap kontinye tann apèl yo. Ou menm k ap gad live la ki ta renmen sipòte pwojè a. Pou ka di Frè Luckson, bon mwen menm, e mwen menm sa ka fèt la. Ban m rele, si w bezwen rele, ou pa sou paj ou ap gad live la. Men live la. Men live la anba la. E men live la, w ap desann sou live la, ou al sou paj la. Lè w rive sou paj la, w ap wè gon kote k make WhatsApp. Men ni, gade paj la, ou tape mo kote k make WhatsApp la. Otomatikman w fè l, epi WhatsApp la ap moute, epi men nimewo telefòn Frè Luckson. Pa okipe okenn vòlè chat mimi myaw k ap ekri w pou yo di yo Frè Luckson nan. Se pa nimewo sa. Dayè m pa konn ekri moun avan. M pa janm ekri moun sou Messenger. Oh! Love, gon moun ki di. Kisa w imajine yon moun ka di anba live la? Lè w frape pòt la, kiyès w ap pran si yo frape pòt la? Bon Love, wè fè kò nan bagay sa? Ou tèlman gen manman a papa. Sa sa k pase Love la? A vle di, ou pat pran m, m ta pran l anmwe. Manman w paw ki fè w la, ou pa ka pa pran l. Ou gen manman adoptiv, ou gen papa adoptiv, bon madanm mwen ankò. Kounye a, a vle di, lò, bon. Ou pase pran m avèk manman w epi lòt yo menm tou. Moun, moun, m al gade yon kòmantè anba bagay sa, m di mezanmi o, gade moun yo, on jwèt li ye. E de bagay moun nan gen aksè pran. Bon menm si m pat ladanl m pa ta ka fache men moun yo genlè fache pou mwen genlè love genlè te fè w premye ah love m tande bagay yo ou te fè w premye moun yo di. Non men sak pase kounya m tap pale ansanm avèk manman m e te fèt manman m li te di m pou m fè videyo pou li pou l ta satisfè jou swa sa l tap fè live li te di m pou m rele l anba live la m pat dakò aprè li te di m pou m fè videyo pou li men videyo m te fè pou li an. Pou m te voye ba li sèlman. Li te di m konsa, anvan m voye l ba li, pibliye l avan pou e pa li ki jwenn li avan, donk pou m pibliye l sou kont tonton m nan pou l jwenn li. Pou tonton m wè l gentan lage l avan, li menm li lage l. Kounye a m di enben oke, m fin lage l. Lè m fin lage l la, li tou moute sou galri. Kounye a la m tou voye l sou galri, m tou pran l, m voye l bay manman m. Mwen dakò, se byen sa pa fèt konsa. Nan aprè m pa t lage l pou anyen ankò non, se m pa t. E pou sa w te lage l la? Wi. Ou di m la, epi moun yo mande. M te fin lage l pou m te ka anrejistre l, m te tou siprime l. M siprime l. M te refè yon lòt. Oh. Te refè yon lòt. Te refè yon. Alò, m ap di moun yo demen si Dye ve, e mwen vle nan live la sipòte 10 jèn. Bon, malgre bagay la pa bon mwen menm, m p ap ka pa ede. E nou gon nouvèl sesyon e 10 jèn ki pap fè anyen. Ou pral wè live demen an lap bèl. Wap rele nan live la. Wap di poutèt kisa ou ta renmen aprann sa. E nap gad si n ka jwenn yon moun men moun e men moun ki ki pa gen mwayen. Wap vin nan nouvèl sesyon sa. Ok. Paske gen anpil jèn papa. Se sitiyasyon ki fè yo fè yon bagay. Men si yo jwenn yon bagay yo kenbe nan men yo, ok, apati de demen si Dye ve, n ap mande sa. Ok, nan Babouchi, gen yon nouvèl sesyon, m pral mande 10 moun sipòte 10 jèn. Men annatandan, e bon, m te di m fè yon kanpe nan bagay mande sipò pou lòt moun paske m gen lanmò. Men n ap gade pou n wè. Bon, m panse demen n ap live pi bonè e m ap gad si m ka moute live egzakteman nan lè m konn moute a pou m ka pale plis. Ok? E pou nou ka gad sa nou ka fè. Mèsi tout moun. Lanmou pou nou. Ke Bondye kontinye beni nou davantaj. E m kwè tout aswè a, m kwè aswè a m ap jwenn yon de apèl kanmenm pou nou.